bèl konsa a? Ou konnen emisyon Ann Pale Sinema an pral kòmanse la. Kounye a se ale mwen prale la, mwen pral aprann nan Ann Pale Sinema. Sa ki Ann Pale de Sinema? Li se yon emisyon ki genyen sou chanèl JTN Prod la. Sa vle di ke yo anseye ou, ou menm ki ta renmen yon kameramann, ou menm ki ta renmen yon senaris, ou menm ki ta renmen kòmsi yon bon aktè, yon bon aktris, yo pa bezwen pase sèn, yo pa bezwen pase w kòmsi ale nan pil bagay casting, kòmsi pou bon. Sa vle di depi w anndan JTN Prod, ou deja bon. Ou konprann sa m di w la? Paske JTN Prod li la pou anseye ou. E nou fè emisyon sa chak lendi, chak mèkredi, chak vandredi sou chanèl JTN Prod la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm sista. Men sou kisa m ka gade? Pa gen pwoblèm. Facebook, Ann Pale de Sinema. Instagram, Ann Pale de Sinema. TikTok, Ann Pale de Sinema. Ata WhatsApp, Ann Pale de Sinema. Twitter, Ann Pale de Sinema. Sa vle di JTN Prod tèlman, tèlman la pou l kolabore avèk moun, pou l ansenye jèn yo, pou l ba nou talan, tout sa ke nou gen bezwen, tout sa w vle fè, yo anndan JTN Prod. Ou menm k ap swiv nou sou JTN Prod, gade, pa bliye ba nou yon like, yon abòne, pa vre? E yon ti kòmantè tou ki vrèman enpòtan pou nou. JTN Prod ap remèt ou sa avèk yon gwo bizou. E nou kontan e apresye tout fanatik nou yo, e nou renmen fanatik ki renmen nou yo tou. Fanatik fidèl JTN yo, baw! Mwa!